Yon gwo bonjou pou chak moun ki ap swiv nou. E nou salye nou ankò. Se Jude Producteur ki avèk nou. E jodi a nou pote yon nouvo tutoriel pou ou ki kapab fè ke w travay sou tout videyo w ap fè e w ap pwodui, ou kapab reyisi yon bon imaj e bon kalite pou ou de tout sa w ap fè. Deja si w renmen ide a, donk pa bliye abòne a chanèl la. E se Jude Producteur ki avèk ou. Epi pataje l. Epi kite yon kòmantè si w renmen travay la. Deja konnen w fè yon pati nan li. Anben, rezon ki fè nou an dirèk jodi a, ke nou sa nou pote pou ou, se de anpil moun nou wè k ap fè videyo e daprè kesyon yo t ap poze nou di yo ta renmen fè yon videyo, men aplikasyon yo travay la gen mak Fabric la ladan. Enben jodi a nou pote solisyon an pou ou. Kisa w ap fè? Wè, n ap swiv sa n ap gade la, sa se aplikasyon mwen travay la. Ok? Epi answit, sa se dezyèm nan. Epi, ou menm ki ta bezwen konnen kòman w pral telechaje aplikasyon sa, non sèlman li pa aplikasyon gratis, e kote ou pral chèche l la, li pa gratis ankò. Nou pral di, oh, sa Jude Producteur ap vin di m la. Li pa gratis, m pa gen kat de kredi, m pa gen kont Visa. Kòman m ap fè jwenn li? Pa okipe w, nou pral pote solisyon an. Men pou deskarga aplikasyon sa a ki se KineMaster, w ap bezwen premye sa ki rele Aptoide. M pa konn sou kisa ou itilize telefòn ou, si se an anglè oubyen kèlkeswa lang ou itilize l la. W ap moute sou Google Chrome ki se yon navigatè, w ap make Aptoide jan nou wè l ap ekri la a, ok. Make Aptoide jan nou wè l ekri la a. Epi lè w fin make Aptoide, epi l ap ba w imaj sa konsa. Fin monte konsa, epi nou telechaje l, ou genyen l sou telefòn ou. Konprann? Epi nou deja konnen, kèlkeswa aplikasyon ki egziste, ou pa jwenn li sou Play Store, w ap jwenn li sou Aptoide. Lè w fin moute sou Aptoide, ou deskarga l, ou mete l sou telefòn ou, oubyen li enstale. Sa se pa m nan, gade. Sa se pa m nan, n ap swiv la a, ok. Epi w ap moute sou Aptoide, ok. Epi w ap prale la, klike la, swiv avèk mwen, nan ba de rechèch la, w ap make Aptoide. W ap make KineMaster, eskize mwen. W ap make KineMaster, ok. Fin make KineMaster, epi nou klike isi, nou voye l ale. Epi, lè nou fini, epi n ap jwenn li ban nou kategori KineMaster sa yo. Nou men premye a, men dezyèm nan, mwen se dezyèm nan m itilize. N ap pran dezyèm nan epi nou telechaje. Ok. Ke nou deja di, si w renmen ide a, pa bliye pataje l, abòne pou n ap jwenn nou ap rankontre ankò nan yon lòt videyo. Se tout ti enfòmasyon sa yo m te pote pou nou. Kòman ou kapab travay menm jan avèk mwen. E pa bliye, n ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou, pou sizanka ou pa kapab reyisi pou jwenn aplikasyon sa. E w ap mèt klike nan lyen videyo a nan deskripsyon an, n ap mete lyen an pou ou. Dakò? E se Jude Producteur ki avè nou. Bye bye, n ap rankontre nan yon lòt videyo. Ke Bondye avèk nou.